Pa sa avè m nan bagay tonton frekan nan. Bon semèn tout moun, bon semèn. Mwen ta renmen kòmanse semèn nan avèk love. Love pou tout moun, pou medam yo, pou mesye yo. Semèn pase, m te fè yon videyo kote m t ap montre nou lan chat room gwoup la lan WhatsApp mwen kote tout moun, tout medam yo t ap goumen pou mwen. Bagay sa, ou konprann mwen? So, fòm, you know, n ap byen pase. I mean, kijan l rele ankò? Madan tonton frekan. Bon madanm ni wi. Chak tan tonton frekan la Ayiti, tonton frekan plumen l. Tonton frekan devore l. Tonton frekan manje l anba kout zouti. Miaw. Gen se 3 zan m gen avèk tonton frekan wi, 3 zan mwen genyen avèk tonton frekan ok, mwen menm avèk tonton frekan nou gen 3 zan depi nou renmen, egzakteman 3 zan ke m genyen depi m renmen avèk tonton frekan, imajine w, èske w ka panse m kraze fwaye nou, ou pap baw. Bon, se plezi m ta pran moun yo. Gen de moun deyò a ki pa konnen kòman pou yo pran plezi, pou yo fè, pou yo ranse. Petèt lavi a twò di pou yo. En en, e pa konsa pou bagay yo ye. Gon fi ki kite yon mesaj ban m sou YouTube. Fi la te sovaj. Fi la di ke, I'm talking a lot of shit. A lot of trash, man. M santi m stupid. Epi m lèd. Kòm m ka fè panse medam yo ap goumen de mwen. Petèt fi la jalou paske pa janm gen fi ki goumen de li. I don't know, li ka madivinèz epi fi yo pa renmen, m pa konnen. Epi fi la kontinye. Sherley Aldone a kontinye, li di, li di konsa m pa konnen w, li pa konnen m. Pito m tcheke tèt mwen anvan moun tcheke m. Ki kalite tenten sa mesye? Nou sou rezo sosyal n ap pran plezi nou epi w pran bagay la serye. M pa konnen w pa konnen m w ap lage betiz sou comment box mwen. Bagay yo pa sipoze konsa non, e pa konsa Bondye te fè. Epi n ap pale de bagay sovaj. Gon moun ki voye yon video ban m sou Tonton Frekan website la, nan Facebook. Kote yo montre m yon video kote yo ba yon vòlè. Petèt vòlè ta ba pou li vòlè yon kabrit, yon bèf, yon bagay konsa, m pa konnen. Se yo mare vòlè a anba kòd, epi a kòmanse pou yo bay kout kouto. Kout koulin. Y ap bay kout koulin. Tèlman moun yo sovaj, yo tonbe lage nèg la anba kout wòch. Mezanmi, lavi a pa merite sa, non. Fò nou gen plis lamou, plis love. Ou kenbe yon vòlò lan savann nan, ou rele polis. Pa pran lajistis lan men w. Sa pa bon moun yo. Sa pa bon. Souple, kontinye pataje videyo m yo. Like, comment, share, tout bagay sa yo. Ke nou renmen m, ke nou pa renmen m, toujou di m sa nou panse de videyo m yo. Paske an finisman, se pou nou m ap travay. Kòm m toujou di nou, apre chak emisyon, Tonton Frekan, mwah, love you!